Men kòman pou abòne avèk chanèl la. Prezidan. Mèsi Daniel, m pwofite salye telespektatè, telespektatris yo, oditè, oditris, tout moun nan kat kwen peyi a, e Ayisyen k ap viv nan dyaspora a, tout Ayisyen sou latè k ap tande nou, k ap gade nou jodi a. Gon pwovèb kreyòl ki di, Je fon kriye davans. Eksperyans ke m fè pandan 3 zan, 4 mwa e kèlke jou mwen nan tèt peyi a, vin fè ke jan sa te fèt, lè m sonje m te Nouyòk, mwen te pale, e m te kou se t on pwofèt ke m te ye. Mwen te di ke gen de bagay lè w mete men nan yo, dife ka limen nan peyi a. Jodi an m pwofite de okazyon sa pou m di l, lè m di pwovèb ki di je fon kriye davans lan, nou pase lè nou vin denonse, jodi a nou regle pwoblèm anvan n vin pale. Pwoblèm gaz la m ap di pèp la, jodi a nou pral eksplike kouman l rezoud e kisa nou fè pou l rezoud e ki kote nou ye tou avèk li nan zafè pwodui petwolye nan peyi a. Nou wè nou gon PowerPoint ki la a ki pral fè nou wè kèk enfòmasyon, men anvan m ta renmen ban nou kèk enfòmasyon anvan nou ouvè slide yo nan PowerPoint nan. Ayiti se yon peyi ki endepandan le premye janvye 1804. 100 tan aprè, pou m pli presi, 105 an aprè, gon referans pri ki vini dan lemond ke gon sosyete ki rele SP Global, ki se yon sosyete amerikèn, ki vini ak yon pri referans gaz ki rele Platts. La nou pale de 1909. Depi 1909, Ayiti potko gen machin, paske pa bliye premye fwa peyi a te genyen otomobil, m kwè se sou prezidan Antoine Simon. Sa vle di nou pat konn boule gaz an 1909. Apati de 1911, Ayiti kòmanse nan zafè boule gaz. De 1911 a jodi a, sa fè egzakteman 109 an, Ayiti pat janm konn ki pri gaz vann nan lemonn. Nan epòk ke nou pran desizyon, m vle pale de mwa septanm 2019, avèk nouvo minis dè finans lan k la a, nou t ap travay pou n te gen enfòmasyon e avèk lòt staff ke nou te mete sou pye, moun sa yo travay 24 sou 24 pou n te konprann, li pran nou tan, men jodi an nou vin eksplike pèp la nou menm sa nou konprann nan. Endis de pri sa k rele Platts la, pou gen enfòmasyon sa fò se peye pou peye pou li. Sa vle di si w se yon leta ou bezwen gen enfòmasyon an se pou w peye pou li. Si w se yon moun prive tou ki nan biznis gaz ou bezwen gen enfòmasyon an ou peye pou li. Enben fò m di nou, de 1911 ke leta ayisyen kòmanse itilize gaz pou rive 2020, pou rive avril 2020, leta ayisyen pa t janm gen enfòmasyon, li pa t janm konn konbyen gaz vann sou latè. E poutan leta ap achte gaz. Y ap vann leta gaz. Men leta ap achte gaz nan pri ke yo vin vann li. Sa vle di, premye desizyon nou pran kounye a, pandan n ap pale a la, leta konnen ki pri gaz vann sou latè chak jou. Sa vle di leta gen pwòp kont pa li avèk sosyete sa. Sa vle di lè yon moun vin vann leta gaz, se leta k ap di w men ki pri ke w ap vann mwen. Oubyen leta tou, paske pa bliye bagay la gen kliyan ladan l tou. Sa vle di leta gen dwa di yon nèg oubyen yon konpayi, men ki pri gaz la ye jodi a. Men si w ban m yon kontra, m ba w yon kontra 1 an, èske ou ka ban m yon pri ki pèmèt mwen kapab kenbe pandan ane a? Sa vle di gen tout posibilite ke leta ka negosye jodi a, ke leta pa t gen avan. Sa vle di, gaz la, se pa yon bagay senp li ye. Gaz la konplike. Nou wè kouran an te konplike? Gaz la konplike anpil, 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 anpil. Se pou sa m di nou jodi an, anvan ke nou tande lòt pawòl ap pale, mwen vin eksplike nou egzakteman nivo konplikasyon gaz la. Nou pral chita, nou chita metodoloji nou an sou 10 an. Sa vle di, nou pran l de premye mas 2010 jisko 31 me 2020. Pa egzanp, nou wè byen, nou pral pale, se sa se entwodiksyon m sot fè pou nou, nou pral pale de sitiyasyon mache pwodui petwolye yo, epi nou pral devlope l. Difikilte ki lye a sektè sa a, nouvèl desizyon ke gouvènman an pran, epi analiz sibvansyon yo ak finansman pwodui petwolye yo. Nou fè entwodiksyon an deja, kounye a, an nou kòmanse pale de sitiyasyon mache a. Mache petwolye an Ayiti, nou konnen l byen. Ki kantite aktè ki gen sou li. Men pou n devlope pwen sa a, m pral mande minis finans lan, ki li menm, ki se domèn pa l, m ap ba l posiblite pou devlope pwen sa a pou nou. Mesye le minis dè finans, ou ka devlope pou pèp ayisyen an sitiyasyon dè pwodui petwolye, sitiyasyon mache petwolye an Ayiti. Mesye le minis. Merci, Excellence. Bonsoir à tous. Mèsi de opòtinite ou ofri m, Prezidan, pou m eksplike moun yo sitiyasyon du marché des produits pétroliers en Haïti. Donk, jan Prezidan an di li, se yon mache ki konplèks. Li gen plizyè kategori doperatè ki evolye sou mache sa. Premye kategori an, se moun ki nou rele konpayi yo. Se yo menm ki fè enpòtasyon pwodui petwolye. Gon dezyèm kategori doperatè, moun sa yo se yo menm ki asire de distribisyon pwodui petwolye sou tout tèritwa. Donk la, nou pale de moun ki kapab oubyen pwopriyetè oubyen jeran de stasyon de sèvis. Sa vle di, lè w di jeran PM, nan stasyon sèvis yo, gen stasyon sèvis se pou moun yo, moun ki la, men gen stasyon sèvis se lwe yo lwe yo? Wi. Ok. Gen stasyon sèvis ki gen lyen avèk konpayi yo. Genyen tou, se de envestisè endepandan ki genyen de stasyon ki pwòp a yo menm, ki yo menm kapab achte gaz, yo kapab afilye a yon konpayi pou yo achte gaz pou yo revann. Donk, tout moun sa yo anndan estrikti de pri a, alò, yo regwoupe anndan de asosyasyon. Gen youn yo rele APPE, se Association des Professionnels du Pétrole, se ladann nou jwenn konpayi yo. Sa vle di, ou pale de APPE, se ladan yo jwenn konpayi ki Konpayi, tankou ou genyen Dinasa, ou gen Bandari, ou gen Capinvest, ou gen Kimatsu, ou gen DNC. Sa vle di, si nou konprann, gen 5 konpayi ki genyen, ki nan Association des Professionnels du Pétrole. Gen 5 konpayi. Epi apre, lòt gwoup ou pral jwenn, se yo menm ki regwoupe les distributeurs, se li yo rele ANADIP, Association Nationale des Distributeurs des Produits Pétroliers. Donk, moun sa yo, anndan estrikti de pri an, yo genyen des revenus anndan estrikti de pri an. Donk, pou konpayi ki fè enpòtasyon yo, yo rele pa yo a maj konpayi. Pou distribitè yo, yo rele pa yo a maj distribitè. Sètadi, sou chak galon pwodui ki debite sou tèritwa la, gen yon Bon, la, nou pase dirèkteman nan devlopman. Ou mèt te kontinye, wi, minis. Donk, gen yon pati ki al jwenn konpayi ki fè enpòtasyon an. Se la, men de sa minis la ap pale a. De maj, ou mèt, tablo a de devan nou. Donk, nan tablo sa a nou gen devan n nan, si nou kòmanse l depi anlè, n ap wè genyen, premye a, li make pri sif. Pri sif lan, se li menm prezidan an t ap pale talè a, lè l pale de Platts, ki se yon endis, ke kounye a nou fèk kòmanse pral gen abònman, epi avèk yon lòt eleman yo rele premium. Premium nan, se ladan l ou genyen maj konpayi an, epi yo peye kou de transpò pou fè pwodui a rive ann Ayiti. Lè w pran pri pwodui a, ou ajoute premium nan sou li, se li menm nou vin jwenn yon valè nou rele valè sif, se li menm ladwàn nan pral pran, l pral takse. Donk, lè ladwàn nan al takse, Leta genyen, alò m ap site frè Leta yo. Leta genyen frè de verifikasyon sou pwodui an, li gen dwa de dwàn, li gen dwa daksiz fiks, epi li genyen yon aksiz varyab. Sa fè 4 kote anndan estrikti de pri an, Leta genyen de taks li ta sipoze pèsevwa. Mwen di n ta sipoze pèsevwa, paske sa fè deja lontan depi Leta pa janm gen kòb li pèsevwa. Apre sa, nou genyen yon frè pòtyè ki se 1 goud 15 ke APN genyen sou chak galon gaz ki vann. Apre, nou gen yon lòt taks yo rele redevans carburant. Se li menm ki sèvi pou l alimante le fonds d'entretien routier, le FER. Sètadi, sou chak galon gazolin ki vann avèk dyezèl, FER genyen 2 goud ladann pou l kapab antreteni lè vwa wout nou genyen yo, pou FER kapab antreteni yo. Apre, nou vin genyen sa nou rele maj konpayi. Jodi a, bon, nou regrèt nou pa gen tablo pou n ta montre sa maj konpayi an te ye avan. Men nan nouvèl estrikti ki pral pwopoze la, maj konpayi an, sa vle di sou chak galon gaz ki vann, konpayi an genyen 20 goud. Men li te, ou ka di pou pèp la konbyen li te ye anvan, minis? 20 goud avan, maj konpayi. 22 goud, li te un peu plus de 22 goud. Un peu plus que 22 goud. Li te un peu plus de 22 goud. Ok. Nou genyen transpò pwovens. Pou gaz la ka vann menm pri sou tout tèritwa, donk anndan estrikti de pri an, gon mwayèn yo mete ki pou pèmèt yo pote gaz la al tout kote. Nan ansyèn estrikti la, li te 1 goud 56. Sa fè lontan, depi pri sa a, li te toujou rete konsa. Nan estrikti pri kounye a, li vin pase a 9 goud. De Sa vle di 9 goud pa galon? 9 goud pa galon. Pou transpòtè ki pral transpòte gaz la an pwovens. Pou yo transpòte gaz la ale nan tout pwovens. Apre, nou konnen lè gaz la vini, se pa soti nan bato a epi monte sou machin, fòk gaz la stoke yon kote nan magazen sou dwàn avan ke ladwàn takse l. Donk, pou frè sa yo, nan estrikti sa, gen 5 goud pou chak galon gaz. Men èske l te la nan estrikti avan, minis? Nan estrikti avan, pa t gen. Men kiyès ki te konn peye stokaj sa? Bon, desizyon an, li pran pou mete pri stokaj sa, se paske nan estrikti pri avan, te gen de kòb endi. De kòb endi? Wi. De kòb ki te konn fèt andeyò de estrikti a. Sa vle di de kòb moun pa t konn peye taks sou yo tou, minis? Si m konprann. Non, pa t gen taks ki te konn peye sou yo. Ok. Sa vle di pèp la, ou konprann, 43 milyon miltipliye pa 5 goud, miltipliye pa 12, pa gen taks. Te gen de kòb ke konpayi yo te konn jwenn. Donk, etandone kòb sa yo, desizyon ki pral pran kounye a, konpayi yo pral pèdi kòb sa yo, yo p ap ka kontinye fè yo. Donk, menm kote a, yo adrese de pwoblèm pou konpayi yo tou, paske konpayi yo konn peye stokaj. Se sa k fè nan estrikti sa, gen 5 goud ki vini kòm stokaj nou mete nan estrikti la. Avan, pa t gen. Sa vle di, si m konprann, se 43 milyon. Piske nou kòmande an mwayèn 43 milyon galon pa mwa, plizoumwen. Se 43 milyon miltipliye pa 5 goud. Wi. 5 fwa 4, 20, 5 fwa 3, 15, sa ba w 215 milyon de goud miltipliye pa 12. Sa vle di nou konprann. Sa vle di kòb sa a. Se kòb ki pral jwenn moun ki gen stokaj, plis genyen de lòt enstalasyon pou gaz lan pase. Donk, kòb sa a pral jwenn moun sa yo. Sa vle di Leta pa janm touche ankenn taks, ankenn dwa sou kòb sa a, sou stokaj nan peyi a. Non, stokaj lan, bon, kòm se yon biznis li ye, nan fen ane a, mèt stokaj lan kapab deklare nan DGI kisa l tire. Men pa t janm gen deklarasyon avan. E, bon, piske nou menm, se kounye a nou mete l, se kounye a nou pral swiv stokaj la. Trè byen. Nou genyen maj distribitè. Maj distribitè a, sètadi moun ki mèt stasyon an, k ap vann gaz la, sou chak galon, la nou gen yon estrikti gazolin ki devan nou, sou chak galon gazolin ki vann, moun ki mèt stasyon an oubyen jeran stasyon an, li touche 30 goud. Sa vle di moun ki yon jeran stasyon oubyen yon pwopriyetè stasyon, biznis li fè ki ba l stasyon gaz la pou l fè pwofi l, li fè 30 goud sou chak galon gazolin ke l vann. Chak galon gaz ki vann, distribitè a, li fè 30 goud. Trè byen. Ok, donk se an gwo, lè m pran estrikti sa la jodi a, nou wè nan estrikti gaz sa, Leta ap pèdi taks li te gen pou l fè l pa fè, l ap pèdi 75 goud 84. Men konben lòt prive yo? Sa vle di konbyen yo monte? Konbyen montan an ye? E, an gwo, mesye, Si nou pran ansanm de taks ki pral jwenn mesye prive yo, gen 30 goud, gen 9 goud, gen 5 goud, gen 20 goud. 20 plis 30 fè 50, 59 plis 5, sa fè 64 goud. Men 64 goud nèg prive yo, Leta pèdi 75 goud 84, men se nòmal, mesye sektè prive biznis y ap fè, yo menm 64 goud pa yo a dirèk. Yo ap toujou gen, li enkonpresib, y ap toujou fè 64 goud sou chak galon gaz ki vann. Ok. Men Leta, sou chak galon gazolin, Leta pèdi 75 goud. Jodi a, Leta, apre nou fin pase men nan estrikti a la, Leta ap pèdi 75 goud 84 sou chak galon gazolin ki vann. Sa vle di pou pèp la ka jwenn gaz la 224 goud la, pou l toujou kontinye jwenn li 224 goud la. Pou pri gaz la ka rete nan nivo l ye la, 224 goud, Leta li menm l oblije renonse a 75 goud 84. Pa galon? Pa galon. Ok, kòb ki te dwe fè lekòl, wout, lopital, et autres. Trè byen. Donk sa se estrikti gazolin nan. Menm pwoblèm nan ou jwenn li nan estrikti. Ban m montre w, sa se estrikti, sa se gazolin, la se dizèl, se kerozin. Wè. Sa vle di, ann pran pri total kerozin nan pou m konprann. Se 215 goud. Nou vann kerozèn nan la, jodi a, 173 goud. Ah, ok. Sa vle di, gon lòt kòb ke Leta pèdi sou li ankò? Sou galon kerozèn nan, Leta pèdi 43 goud 22 93. Pou pèmèt li rete vann 173 goud. Pou l kapab kontinye vann a 173 goud. Ok. Kounye a, sa se dizèl la? Wi. Dizèl la, Leta pèdi 39 goud 74 79. Pou pri a laponp lan ka rete a 179 goud. Men benefis pa sektè prive a respekte nan tout, ni nan gaz, ni nan dizèl la, ni nan kerozin nan, minis? Non, paske pa yo a, li enkonpresib. Kèlkeswa le ka de figure yo konsidere, yo menm y ap toujou fè sa kòm, y ap toujou genyen kòb lan. Trè byen. Trè byen. Sa vle di la, pou n tounen nan kote n te ye a, sa se yon pati nan devlopman an. Ok? M kwè ke nouvèl desizyon yo, èske w kab pale nou de yo sou pri, estrikti pri yo? Ou pale moun yo de estrikti pri yo, men ki nouvèl desizyon Leta pran nan sa jodi an, pou nou konprann slide sa byen? Pou kòmanse, sa Leta pran kòm desizyon, etan done, alò sa a se sitiyasyon nou prezante la a kounye a, se avèk nouvèl estrikti nou pral mete an plas la. Men avan, sitiyasyon an te pi grav. Donk, nouvèl desizyon ki pran, Leta deside fè dè ekonomi. Sètadi, kote te gen kòb konpayi yo te konn ap fè an plis, donk Leta deside li koupe kòb sa yo. Trè byen. Men nan menm tan Leta koupe yo a, gen de kou tou ke yo te konn asire nan kòb yo te konn jwenn an plis lan. Se sa k fè Leta mete 5 goud pou stokaj, epi kòb pou transpò a lenteryè di peyi, li te 1 goud 56, Leta fè l pase a 9 goud. Sètadi, pandan yo koupe nan kòb yo te konn fè a, men gen kote tou Leta mete kòb an plis. Pou n konprann byen pati sa, minis, pou esplike n. Se ke nan kòb, ou te gen yon bagay ou pale lè w kòmanse ki rele benefis endi. Se yon gwo mo franse. Ou ka esplike l byen pou pèp la, pou pèp la konprann. Bon, sa nou di benefis endi, se ke pri pwodui a, paske estrikti ki gen la, nou ap travay pou n fè l transparan. Ok. Paske sa vle di estrikti a te yon jan opak nan benefis. Wi, estrikti a te opak paske pwodui a, lè yo t achte li, yo t achte l a yon pri yo rele Platts. Se li prezidan an te pale talè a. Nou menm nou pa t dispoze de enfòmasyon sa a. Lè konpayi yo vini avèk pwodui an, yo menm yo bay li a on pri yo rele Caribbean Posting, ki se on endis ki disponib nan Karayib la. Donk y achte l a on pri, men lè n ap fè estrikti de pri an, se Caribbean Posting nan yo bay, e gon diferansyèl, se sa nou rele gen endi an. Se li ki rele benefis endi an, diferansyèl la se diferansyèl ant pri y achte l e pri yo vin vann nou. Nan e Platts la. E diferansyèl sa, nou wè, li pran de plis an plis, l ap ogmante, l ap ogmante, l ap ogmante, ki fè ke kèlkeswa pri pwodui ou jwenn nan, avèk diferansyèl sa a, tout tan l te egziste, Leta pa t ap janm soti avèk anyen kòm resèt. Trè byen. Sa vle di diferansyèl la se ant pri Platts la ke yo achte a e pri ou di Caribbean Posting, se sa? Pou yo vin vann nan. Wi, Caribbean Posting. Trè byen. E se anndan sa a tou ki fè ke stokaj la pa t parèt avèk pri transpò a te ba. Wi, stokaj la pa t parèt, pri transpò a pa t ajiste, sa pa t di anyen, paske mesye yo, yo te fè sifizamman de kòb nan diferansyèl sa a ki fè yo te kab kontinye yo menm peye estokaj e transpò. Sa vle di Leta pa t jwe wòl li, wòl de regilatè ke Leta nan tout peyi sou latè. Leta te absan. Ok. Fòk nou rekonèt sa. Trè byen. Men sa yo pa san konsekans. Ok, vas-y. Yo pa san konsekans paske si nou pral pran de 2010 rive, m pa konn si w te vle prezante li. Wi, ann prezante, ann ale la a, nan tablo sa a. Minis lan pale konsekans yo, ann ale sou tablo de mas 2010 pou minis lan ban nou yon ti eksplikasyon arive me 2020. Nou ta, pèp la ta renmen pli klè sou gwo, gwo tablo sa, ou konn se gwo chif, tout se an milya, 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 milya de goud, minis. De mas 2010 rive jisko mwa de me, 31 me 2020, Leta pèdi 113 milya 507 milyon 572 mil 551 goud. Sa vle di an 10 an Leta pèdi 113 milya de goud, 113,5 milya de goud. Wi. Ki ekivalan a konbyen dola la a? Sa fè anviwon li mete nou nan 1 milya, 1 milya 722. Sa vle di 1,7 milya dola. Wi. Men pou moun yo konprann, sa mwen menm mwen te mande eksplikasyon tou sou tablo a, yo kalkile chanj lan chak ane. Sa vle di se pa se yo pran 113 milya epi yo divize l pa to de chanj jodi a ki 115, 113 oubyen konbyen li ye, men lesansyèl yo kalkile l chak ane. Se li menm ki vin bay yon mwayèn pondere de 1,7 milya de dola ke Leta pèdi an 10 an. Mentnan, pou ou, nou pale de 1,7 milya. Èske ou ka fè yon gade pou nou, minis, tou, de mas 2010? M ta renmen gade pandan m prezidan tou. Sa vle di, kisa Leta pèdi anvan e kisa ki pèdi pandan m la a? Paske m kwè gon tablo. Men, ok, trè byen. Sa vle di la a, nou gen sou slide sa, minis, m wè w t al chèche dokiman tou. Sa vle di, ki klè sou eksplikasyon ant oktòb 2016 a septanm 2017, epi pou n gade de oktòb 2017. Wi, alò m ap bay vantilasyon tablo a pou moun yo kapab konprann li. Donk lè nou di Leta pèdi 113 milya de goud an 10 an, li gen de pati ladan l. La, ok. Li gen de pati ladan l. Nou mèt pase nan lòt slide la. M mèt pase nan la? Wi, sa, wi. Ok. Gen yon kote se resèt Leta pa fè, men gen yon lòt kote pa gen resèt, men Leta oblije, nan kòb li pa genyen, Leta oblije mete kòb. Se sitiyasyon sa a nou te genyen, ki te rive nou jis avan kowona. Sa a te monte nou prèske 2 milya de goud pa mwa. Donk, sètensi ke nan 113 milya de goud lan, genyen les pertes de taxes ki reprezante pou Leta anviwon, pèt de taks lan, li reprezante grosso modo 83 milya de goud. Diferans lan li menm, se li menm ki nou rele sibvansyon. Sa vle di, lè w di sibvansyon an, sa vle di sibvansyon an, li gen pèt dwa e taks, sa vle di kòb Leta te dwe jwenn nan taks ki gen sou gaz la, plis finansman ke Leta fè. Wi. Sa vle di. M sonje nan dènye bidjè nou te genyen an 2017, 2018 rektifye, nou te prevwa Leta t ap fè 20 milya de goud kòm resèt. Nou te prevwa Leta t ap fè 20 milya de goud kòm resèt sou gaz la. Sou gaz sèlman. Leta t ap fè 20 milya de goud. Donk nou fini egzèsis la avèk 0 goud de resèt e Leta li menm sibvansyone. Pou nou pi klè, an nou pran sibvansyon ki fèt sou 2 dènyè ane yo. Ok, 2018, 2017, 2018, 2018, 2019. Donk, epi jiska, li reprezante 24,7 milya de goud. Sa vle di pou m konprann byen, m gen 3 zan 4 mwa prezidan, 2 zan ladan l reprezante 24,7 milya de goud. Wi. Men total la, pou 10 an, li 27 milya. Total sibvansyon an pou 10 an, li 27 milya. Finansman an. Finansman. Men sou 2 dènyè ane yo, nou bat rekò, li 24,7 milya. Sa vle di depi pèp la konprann, depi bagay la cho, depi nou wè lari a cho, dife, Sa la, konprann? Pri ap monte. Je nage dans des eaux troublées. Sa vle di, vwala. Sa vle di mentnan, pou nou konprann tablo sa klè, sa vle di, de 2 zan e kèlke mwa, 24 milya 734 milyon, 24,7 milya de goud an 2 zan edmi. Lè w retire l nan 27 milya total la, sa vle di rès 7 an edmi an egal a 2,5 milya de goud. Donk sa pou moun k ap swiv tablo a gade la, nou wè pou ane a, lè nou kòmanse avan kowona, nou te gentan depanse 9,6 milya de goud kòm. Nan finansman. Wi, finansman. Donk se lè kowona a vini, sibvansyon an fè yon ti bese. Men nou pa ka di nou soti nan sibvansyon non. Men lè kowona, èske pri gaz la te bese? Pandan pri gaz la te bese sou mache entènasyonal la, minis, èske nou menm ki t ap achte isit, èske yo te, pri a, m te sonje yon jou gaz la te bese mwens 37 dola baril. Èske l te bese pou nou, minis? Non, e te gen yon bès. Nou te obsève yon bès, men bès la pa t rive nan nivo pou l ta fè nou elimine sibvansyon. Ki vle di malgre te gen bès, malgre bès, nou te toujou ap sibvansyone. Malgre gen bès, nou te toujou nan sibvansyon. Sibvansyon an te redui anpil, men nou te toujou nan sibvansyon. Sa vle di, men l ba li la, premye oktòb 2019 a me 2020, Leta pèdi 13,4 milya goud taks, epi Leta pèdi, men tablo a, 9,6 milya de goud. 9,6 milya de goud nou finanse. Sa fè, an tou, ant oktòb 2019 a me 2020, Leta pèdi 23 milya de goud. Sa vle di, ann konte oktòb, novanm, desanm, janvye, fevriye, mas, avril, 7 mwa. Paske me a, fò n di sa, ke pa t gen kòmand. Nou te yon jan, lè nou te wè emoraji a, minis, m kwè w te di m nou te fè yon frennen, se sa? Bon, e lè nou vin wè emoraji a, donk se sa k pral eksplike pral gen apèl dòf ki pral fèt. Egzakteman. Pou nou kapab al chèche de meyè pri ki pou fè lè gen bès sou mache entènasyonal la, pou nou menm, pou nou ka resanti l tou sou mache lokal la. Trè byen. Oke, sa vle di, m kwè ke la, e m ap pase kòn nan bay jounalis yo, paske m kwè ke la minis, bon, ann ta pale de dènye tablo sa a, pou nou wè konpozan sibvansyon yo, pou nou, an tèm de pousantaj, pou moun konprann, anvan pou nou fini, ou te ka bay yon ti eksplikasyon sou tablo sa a, paske l teknik. Sou konpozant sibvansyon, lè nou gade, nou wè, e pèt total Leta, se li nou di ki reprezante 100%. Donk, genyen pèt de taks lan ki reprezante 88,2%, epi gen yon finansman ki 11,74%. Sa a se pou de oktòb 2017 a 2018. Wi. Oktòb 2018 a septanm 2019, pèt la, li, sa vle di, sa m vin konprann, se ke finansman ap monte. Finansman ap monte ane apre ane, se sibvansyon an k ap. Ah, sa vle di se kòb kach la. Wi. Ah, m konprann, m konprann. Sa vle di ane apre ane, sibvansyon an li menm l ap monte. Si w wè an 2018, 2019, ou wè taks la an 2017, 2018, li te 88%, li vin pase a 60,42%, epi ou gen finansman ki monte a 39,58%. Sa vle di nan dènye moman an menm, pik. Bon, sa a, se tèrib nèt. Li te, sibvansyon an te reprezante 41,73%. Men ki enpak sa genyen sou afè dola a tou, minis? Anvan jounalis yo poze kesyon an. Ebyen, la genyen, se relasyon dirèk. Paske lè nou konsidere finansman monetè ke Leta oblije fè, paske kòb sa yo, n ap byen konprann sou peryòd la, e DGI e ladwàn, resèt yo chite. Men pandanstan, fòk nou jwenn kòb pou nou kab finanse gaz la, pou pri an a la ponp pa chanje. Donk lè sa a, nou pa gen lòt rekou. Nou oblije adrese nou a Bank Santral, nou fè sa nou rele finansman monetè, epi ki pral tradui pa kisa? Li pral vin fè ou gen yon deteryorasyon o nivo di to de chanj. Paske depi se finansman monetè, lè ou mete goud sou mache a, donk goud sa yo sèvi avè yo pou y achte kòb ameriken, donk sa vin fè gen yon depresyasyon de la monè nasyonal. Trè byen. Trè byen, e la, m kwè ke tablo sa, se yon tablo ou pral rann li piblik, minis, bay laprès e ot, se sa? Bon, sa nou, dè jodi a, se de tablo nou kapab rann disponib pou tout moun. Lè sa a, y a poze jounalis yo, jounalis envestigasyon ki fè ekonomi, ki konprann ekonomi byen, yo menm yo, y ap gen dwa jwenn repons. Donk, yo pral fouye paske gon pakèt enfòmasyon, bagay sa yo kache. Donk, y ap kapab poze de kesyon epi jwenn tout sòt de repons. Sou li. Ok. Eben, mwen panse ke m pa konn si m a bay PM nan fè yon pwen talè, si l gen yon pwen l vle fè, men an atandan n ap pase Nou pral kesyon, repons yo a jounalis yo. Si gen bagay yo pa t konprann, yo vle poze de kesyon. Mèsi, Mesye le Prezidan. N ap raple w ke konferans de près sa a, li an dirèk sou Radyo Televizyon Nasyonal Dayiti, li an dirèk tou sou Scoop FM, Karayib, Radyo Tele Karayib, Radyo Tele Ginen, Radyo Tele Superstar, li an dirèk tou sou Radyo Kanari FM, li an dirèk sou Radyo Masak, Radyo Tele Border Power, Radyo Royal FM, Radyo Nativite, sou Tripotay Lakay, Kontak Inter, Nativite, Nirvana, Venus FM. E wi, nou rive nan peryòd de kesyon an. Alò, n ap pran premye kesyon an, Metropole. Bon, w ap fè le tour pou n kapab vini devan kamera a, silvouplè. Donk, ou an dirèk nan Palè Nasyonal kote ke prezidan peyi a ap fè le pwen sou sektè petwolye a, kòman èske gouvènman an ap travay pou aseni sektè sa a. Mèsi, bonswa. M se Elòj Milfort, m travay pou Radyo ak Televizyon Metropole. Mesye le Prezidan, Mesye le Ministre, m ta renmen nou bokou pli klè. Si m byen konprann, gen de nouvèl dispozisyon ki adopte an se ki konsène enpòtasyon pwodui petwolye yo nan peyi Dayiti. Prezidan Moïse, ou pale de Platts, Premye minis, anfèt, minis finans lan pale de Caribbean Caustic, si m pa twonpe m, ki sa de endis de pri ke jeneralman nou konn achte, kwa nou achte, anfèt, enpòtatè yo achte sou Platts la, yo vann swivan Caribbean nan, sa ki konstitye yon mank a ganye pou Leta ayisyen, si m konprann byen. Men nan dispozisyon se kisa li ye? Èske jodi a se an fonksyon de yon sèl endis de pri Leta pral achte pwodui petwolye yo? Sa sa pral reprezante an tèm de gany pou nou, piske nou montre ke an kèlke mwa gen plis de 24 milya de goud de defisit ke nou fè, de pèt ke nou fè, e mentnan kòman èske sa pral enfliyanse difizyon pou ke konsomatè yo nan nivo pomp a esans yo kapab swa ajisteman oubyen bès e evantyèlman kenbe pri a stab? Mèsi. Mesye le minis. Bon. Sou Platts avèk Caribbean nan. Platts Caribbean, nou pale de de endis. Gen youn se yon endis yo itilize sur le marché nord-américain ke nou rele Platts. Epi gen youn se yon endis yo itilize nan Karayib la, yo rele Caribbean Posting. Donk gon diferansyèl ki enpòtan. Lè nou, konsta ke nou fè se ke au fur et à mesure pri yo ap bese sou mache entènasyonal la, pandan kowona, Platts la ap bese, Caribbean nan, li menm, l ap ogmante. Donk, tout bès tout moun ap tande ki genyen sou mache entènasyonal la, li kapte nan nivo diferansyèl sa. E sa vle di bès k ap moun ap tande a, sa vle di li pa gon enpak dirèk sou endis Caribbean Posting nan. Li gon enpak sou mache lokal la, men ki fèbleman resanti. Ki vle di ou pa santi, lè w tande y ap di pri a ap chite sou mache entènasyonal la, se vre ou gade ou wè l sou mache entènasyonal la, men sou mache lokal la, diferansyèl sa m eksplike nou an ki genyen ant le Caribbean et le Platts, enben li rete la. Bès lan li rete la, li absòbe. Donk, se ki fè ke lè nou vin gade nou wè tout moun ap rele fòk pri gaz la, li ta bese, li ta bese, e nou menm nou pa ka wè l. Donk, nou kweze, kweze, nou vin jwenn diferansyèl la, se la li kapte. Donk, se sa k fè mwen di gen de ekonomi ki fèt, paske diferansyèl sa, defwa l konn rive 40 santim. Ok, bon, sa m ta renmen fè yon ti pwen sou li tou, paske pa bliye, e se yon batay ki difisil, e m konprann li pa fasil pou konprann, m konprann kesyon jounalis lan tou. Sou, se tankou Platts la, pou m konprann byen sa w di an, minis, y achte, se sa granmoun lontan rele, w achte chat nan makout. Caribbean Posting nan, sa vle di, se tankou se yon bagay ki nan makout, pa gen pèsonn ki konn ki pri ke moun k achte gaz ki vin vann ann Ayiti yo, pèsonn pa janm konn ki pri y achte l. Jiskaske Leta ayisyen rive genyen kapasite sa a kounye a pou l genyen pri referans sa a li menm. Sa vle di, jodi a, Leta ayisyen an kapasite chak jou pou l konn ki pri Platts la ye. Men anvan, pa t gen afè de Platts ditou. Mesye yo achte, ann di, minis lan sot di l, li di ke li konn gon diferans 40 santim. Si pa egzanp, y achte gaz la 1 dola nan Platts la, yo vin vann ni 1 dola 40, m vle sa klè pou, èske se sa, minis, se sa? Wi. Sa vle di 1 dola 40, sa vle di gon 40 santim, se 40 santim miltipliye pa 43 milyon. Pa bliye se 43 milyon galon, se sa nou konsome pa mwa. Sa vle di lè w pran 40 santim pa 43 milyon, gon bagay minis lan te pale de benefis endi. pou n konprann gap sa a ki ozanviwon de 18 a 20 milyon dola, e se ladan l ke yo te konn peye e stokaj la e transpò a ke jodi a Leta ayisyen pran desizyon pou fè transpò a parèt nan estrikti pri a, nan kòb, nan pri nòmal li, paske se pa posib. Paske mwen lè m te wè, m di, o, 1 goud 56 pou yo peye on galon gaz pou al Pòdepè, mwen menm se yon kote m konnen. Sa vle di, on kamyon k al Pòdepè, maksimòm gaz li ka pote se 6000 galon. Paske avèk eta wout lan. Sa vle di 6000 miltipliye pa 1,56, kamyon an pral Pòdepè pou 10 000 goud. Li pa fè okenn sans. Se pou sa, lè sa a, mentnan minis lan, otorite Leta yo travay, ki fè ke jodi a, menm kamyon sa a ki gen 6000 galon an, nou wè se 6000 miltipliye pa 9 goud. Sa vle di, rès kòb sa a, se ke mesye yo te konn peye l toujou, men yo te jwenn li nan gap de pwofi sa a ke y ap fè a. Kounye a, mentnan nou vin mete bagay la transparan, se sa, minis? Wi. Pou l klè pou tout moun. Sa vle di, m vle pou nou konprann byen ke pati sa a plat avèk Caribbean Posting nan. Dezyèm pati kesyon an, e m kwè ou sonje li, e ki se yon pati ki enpòtan tou. Daniel, si w te kab raple minis lan. Dezyèm pati kesyon an, Eloj. Desizyon sa a, ki enplikasyon l? E m kwè minis lan te sot eksplike l nan tablo a, ou ka reeksplike l ankò, minis. Konbyen kòb Leta pèdi? Poukisa gaz la? Donk, m te di genyen dè ekonomi ki fèt lè nou siprime diferansyèl ki genyen ant Caribbean e Platts la. Epi nan menm tan, gon pati nan ekonomi sa a ke Leta pran pou l adrese pwoblèm konpayi yo. Li peye 5 goud pou stokaj, epi li fè kou transpò a lenteryè di peyi pase de 1 goud 56 a 9. Donk, la, Leta li menm li fè yon ekonomi ki fè ke jodi a, si ekonomi sa a pa t fèt, si nou gade sou tablo a la, Leta ap pèdi 75 goud sou galon gazolin nan. Pou n ta jwenn pri galon, pri efektif galon gazolin jodi a, fò n ta met 75 goud sou 224 goud nou genyen ki la. Sa vle di pri a se 293 goud 04 plis 6 goud 80. Wi. Sa vle di se ozanviwon de 300 goud pri nòmal gazolin nan ye jodi a. Jodi a. Ok. Men k ap vann 224 goud la, men sa m vle pou m konprann byen minis, sa vle di 224 goud jodi a, nou pa gen nan finansman an, Leta pa gen kòb, pa gen yon enprimant li pral enprime lajan bay nan finansman jodi a, nan sa. Donk, sa a se resèt nou pèdi. Se resèt nou pèdi, men nou pa al pot lajan. Non. La a nou pa pote kòb ale. Trè byen, trè byen. Ekonomi an li jis pèmèt nou, nou p ap pote kòb kounye a. Men si pri a kontinye monte. Sa ka rive ke nou pote kòb. Nou pral nan repote kòb. Men si l monte, se Platts sa w ap pale, sa fè pa Caribbean Posting nan, jan jounalis lan, jan jounalis Metropole la sot poze. Non, kounye a nou pa gen Caribbean Posting ankò. Se Platts nou genyen sèlman. Ok. An, pa gen de endis, sa elimine nèt. Non, nou, se yon sèl nou adopte kounye a, se le Platts. Ok. E depi, sa vle di depi 60 an, 50 an? Bon, depi nou la kòm pèp, pa t janm gen sa. Ok, trè byen. Pwochèn kesyon. Non pa m se Louinel Jean Louis, m ap travay pou Télévision Nationale d'Haïti. Mesye le Prezidan, nan semèn ki sot pase a, BRH soti yon sikilè kote l mande pou transfè yo peye an goud. E si toutfwa yon moun ta bezwen touche an dola, yo egzije fòk li gen yon kont an dola ki egziste. Kòman ou menm ou wè desizyon sa a? Se yon kesyon ki pa nan kesyon gaz la, men si se kesyon daktyalite afè dola goud sa a, m kwè ke m ap reponn li e m ap di l ke desizyon ke m ap pran, depi lè nou tande m di ti rès la se pou pèp la, tout desizyon ke m ap pran se yon desizyon ki prale nan sans pèp la. Mwen te fè, m kwè ke an konsèy dè minis nou pran yon dekrè ki te klè ke nou bay Bank Santral dwa pou li menm, paske se yonn nan antite ki reskonsab, yonn nan otorite ki reskonsab politik monetè peyi a. Minis finans lan ki la a, premye minis lan ki la a, m panse ke premye minis lan a gen pou l ajoute ladan l. Mwen kwè ke mande dans les heures qui viennent pou gen reyinyon ki fèt, pou gen desizyon ki pran, pou desizyon yo ale nan avantaj pèp ayisyen an. Paske depi lontan, chodyè a monte sou yon non, epi lè manje a kuit, li desann sou yon lòt non. Sa vle di jodi a fò l monte sou menm non an, epi pou chodyè a desann sou menm non an. Non an rele pèp la. Sa vle di jodi a, mwen kwè ke premye minis lan la gen pou l ajoute, paske mwen mande fòk gen yon rankont ki fèt an ijans pou ke desizyon pran e sa rive pou se nan avantaj pèp la ki respekte nan zafè transfè goud, zafè goud dola ke m tande pale a. M pa konn si minis finans lan gon bagay pou l ajoute oubyen l ap tann reyinyon aprè reyinyon oubyen premye minis. Bon, jan w sot di l la, otorite monetè a se labank santral. Donk, nou prefere ke se bank santral ki pote repons. Nou menm kòm sitwayen, kòm ekonomis, nou konprann desizyon an ki prale nan sans pou vrèman ede a amelyore sa nou genyen sur le marché de change. Men le porteur se labank santral. Nou swete ke se bank santral ki li menm bay tout eleman ki mache avèk desizyon sa. Trè byen. E m mande premye minis lan pou gon reyinyon ki fèt prese prese, prese prese, pou ke enterè pèp la respekte, pou ke tout sa ki pran, li pran nan avantaj pèp ayisyen. E m pa konn si gen lòt kesyon sou. Non, mesye le prezidan, ou kapab kontinye. Sou afè gaz la. Mentnan, m gon pwen enpòtan m te vle fè pou oditè, oditris yo, telespektatè, telespektatris yo, tout entènot yo k ap gade nou, k ap tande nou la. M te vle fè yon pwen enpòtan sou zafè sibvansyon Leta a. Nou wè m kite tablo gazolin nan. Sa vle di pou n konprann byen, pati nou wè k an wouj yo, ki nan mitan tablo a, se pati sa a, se li menm ki pati sektè prive a. Se sa, minis? Wi. Sa vle di, maj konpayi, sa vle di se gwo konpayi ki genyen gwo tank ki fè transpò e ot ki gen gaz la stoke. Transpò pwovens yo, nou te eksplike l deja. Stokaj la, m kwè nou konprann li tou. Sa vle di moun ki stoke gaz la, ann pran egzanp tèminal yo, e nou konn ki pi gwo pwoblèm nou gen ann Ayiti. Pi gwo pwoblèm nou, Ayiti gen kapasite pou stoke gaz pou 21 jou. Se sèl peyi sou latè tou ke l konsa. Sa vle di, moun ki nan biznis gaz yo, mwen panse se yon refleksyon ki ta kapab pouse depi lè pwoblèm sa ap pale nan peyi a. Men pa, mwen menm kòm prezidan, m pa janm konn yon moun vin di m ke, a, an nou ogmante stokaj nou pou 2 mwa, pou 3 mwa. Sa vle di stokaj la ke nou gen la jodi a, nou gen yon stokaj pou 21 jou. Nou gen yon gwo pwoblèm ki rive la kounye a. Enfòmasyon ke m genyen, enpòtatè yo, yo te enpòte 250 000 baril gazolin. Se sa, minis? Wi. Bato a rive ak 250 000 baril gazolin, nou gen kote pou nou pran 198 000 baril. Sa vle di lòt 52 000 baril la, men l ret la sou bato a. E gon bagay yo rele demurrage pèp la. Pou nou konprann sa k demurrage la, sa vle di bato a, se pa depo li ye. Depi w fè bato a vini, ou pa gen kote pou debake l. Chak jou bato a fè ret nan peyi a, ou peye, konbyen kòb ou peye, minis? Anviwon 25 000 dola. 25 000 dola pa jou. E bato a ta sipoze fin debake depi avan yè. Bato a ap rete jis pou 29. Sa vle di bato a ap pati pou 10 jou nan peyi a, a 25 000 dola. Miltipliye 25 pa 10, nan konbyen li ye? 250 000 dola. Sa vle di jodi a, se yon bagay ki klè. Si ou kòmande gaz ou, li vini, ou pa ka pran l. Minis, m kwè ke popilasyon ap tande w, l ap gade w la. M pa kwè se ou k pral foure. Se pa nan kès leta nou pral peye 250 000 dola sa a. Sa w panse, minis? Bon, moun ki te fè kòmand yo, par le biais de BMPAD. De BMPAD, moun ki te fè kòmand yo, bon, se yo k ap gen pou sipòte li. Se yo k ap gen pou sipòte 250 000, ok. Sa vle di, m kwè nou tout moun konprann pati sa a, paske la a, nan pwoblèm ke nou genyen la, nou gen yon afè de transfè kach. Minis, semèn sa a, m kwè yo di m se prèske, se plis ke 100 000 moun, m kwè, k ap resevwa transfè semèn sa a, men gen anpil difikilte ou menm pou te, a di kòman sa ye? E m panse semèn sa a n ap rekòmanse avè yo, men nou gen anviwon 100 000 moun. Ki pral resevwa la pou semèn sa a. A, sa vle di, lè w ta pran 250 000, ann fè ti kalkil la, 250 000 miltipliye pa 115 goud, nou wè konbyen goud sa fè, divize pa 3000 goud, nou wè konbyen ki ta pral nan men pèp la, epi sa w tande a, Leta ayisyen, nou konn lontan, se Leta ki te konn peye demerej la, e sa minis? Wi. Ah bon, ok. Sa vle di demerej la jodi a, mèt demerej, apiye w sou kote demerej la. Sa vle di pèp la, fò l klè pou nou, pou nou konprann ke poukisa yo mete nou la. Yo mete m la, pèp la mete m pou m travay ak yon grenn moun. Avè l. Se sa k fè kounye a m pa tann. M pa pale anvan, m pale apre. Sa vle di pwoblèm gaz la, li fin rezoud. Jodi a n pale. Sa vle di nou pa pale Se lè m te wè, pa bliye, se yon pwoblèm mwen wè depi mwa septanm. Nou wè konbyen mwa m fè m pa janm pale de li. Nou wè lè m pale 15 oktòb la, m pa pale de gaz la. Sa vle di m vin pale prèske 10 mwa apre. Se pou m di nou ke pwoblèm yo, m vle popilasyon an konprann sa. Se pa yon djòb ki fasil ke l ban mwen an. Se yon djòb ki ekstrèmeman difisil. Se yon djòb ki konplèks anpil. Kote nou wè m kanpe la jodi a la, gen de gwo zanmi ki vin tounen gwo ledmi m nan zafè gaz la. Gwo zanmi wi, gwo zanmi. Kounye a gwo ledmi m. Ki di ke pa gen pwofi nan afè gaz ankò, se tankou se yon biznis pou yo kite. Ou wè konbyen kòb ki fèt sou yon galon gazolin, pèp la? 64 goud. Men fò yo kite, fò moun nan kite biznis la. Sa vle di jodi a m vle di tout moun pou yo konprann pati sa a, ke peyi a jodi a, li gen de moun nan tèt li k ap dirije l, ki konnen ke lè se enterè popilasyon an ki pou defann, li pa ka gen zanmi ladan l. Li pa ka gen kamaradri ladan l. E se pou sa ke nou pran gwo desizyon tou pou m mande premye minis lan k la avèk nou la. M ap mande l premyèman, sou premyè kesyon an, m kwè l klè pou l fè rankont pou pwoblèm, pou avantaj pèp la respekte nan afè goud dola, PM. Men m ap tou di w tou, m ap tou mande w pou ke Enspeksyon Jeneral dè Finans, UCREF avèk ULCC monte yon task force tout suit pou mwen, PM. Pou yo fouye je gade sou yon aspè legal, finansye, avèk konfòmite, pou y al fouye je gade depi premye mas 2010, paske se la, se li k nan, se li m wè ki, pou y al fouye je gade pou yo wè, men pou yo mete aksan plis sou pandan mwen menm m prezidan la. Paske pandan m prezidan an, sou 27 milya goud la, gen 24 milya k pati. Pou popilasyon an ka rive konprann, e PM, enstitisyon sa yo, yo gen 30 jou pou yo ban nou yon rezilta sou sa, pou yo fouye je gade sou aspè, se yon odit l ap ye, sou aspè legal, finansye e de konfòmite, oke, sou, nan zafè apèl dòf ki te pase ant Leta ayisyen e konpayi prive yo. E non sèlman apèl dòf yo tou, PM. M vle pou sa klè tou nan tèt pa w, acha ki fèt yo. Paske mwen konnen gen yon moman pandan manda pa m nan, pa t gen apèl dòf. Men pèsonn pa janm di sa. Sa vle di, gen yon jou, direktè BMPAD la k la a, rele direktè kabinè a, li di direktè kabinè a, èske ou ka fè m pale a prezidan silvouplè? Direktè kabinè a di, men ban m ki sijè, li di wi, se sou afè gaz, li ijan. Se pa te minis finans Boisvert ki te la. E la m ap pale de mwa, lè sa peyi a cho! Peyi lòk! Epi, m di direktè kabinè a pase m DG a. DG a di m, prezidan, nou nan pwoblèm. M di, sa w genyen DG? Yon lèt m resevwa la a, e m di, men ki lèt li ye? Li di m, yon lèt mwen resevwa ki di ke si m pa bay otorizasyon pou enpòte gaz la anvan 2 zè, y ap voye yon sikilè nan tout ponp pou di ke peyi a li pa gen gaz. M di, o! Sa lèt sa? Li di m, men m ap di w yon lòt bagay wi, prezidan. Premium lèt la se 37 santim. Men DG a la. Ou pral vin di, fò pou vin, pou minis mèsi, mwen t al chita. DG vin pale. 37 santim. Nou konprann sa sa vle di? Premium nan 37 santim. Mwen di DG a, enben ou pa gen lòt chwa, siyen voye ale paske nou pa ka pran pàn gaz la. Eksplike a nasyon an, lè w te rele, mwen menm m te pale avè w dirèkteman sou afè 37 santim nan. Eksplike l sa k 37 santim nan pou l konprann. E 37 santim nan jodi a, a konbyen 37 santim nan vin ye? Eksplike l. Mèsi Ekselans, mèsi Mesye le Prezidan. M ap salye premyè dam nan ki la. M ap salye lòt otorite ki la. M ap salye laprès pale, televize an liy ki la egalman. M ap salye minis de tutèl mwen ki la, PM nan ki la e le ministre du Commerce et de l'Industrie qui est également membre du conseil d'administration du BMPAD. Kesyon gaz sa gen yon istwa ladan li ki remonte a anviwon 1 an. Genlè pèp la pa twò tande w twò byen. Fon ti retire. Lè ke yo mete men anba gagann BMPAD pou mete pwojektè a sou BMPAD au fait que pou yo obteni liberalizasyon enpòtasyon pwodui petwolye yo. Lè w di liberalizasyon enpòtasyon pwodui petwolye, esplike bagay la an kreyòl. Pou pèmèt ke chak moun kòmande jan yo vle. Moun kòmande gaz jan yo vle. Jan yo vle. Yes, ok. Kote BRM pa t egzèse de kontwòl sou kesyon de pri yo, pri plat yo patikilyèman, ke nou pa t janm genyen nan peyi a, e maj yo egalman. Finalman. Se sou lèt la wi pou nou rete. Lèt ou te, sa w rele. Lèt la te fè eta de gon nivo ki rive konpayi yo, o depa, pou n presize fò n di avan, BRM pa t konn òganize yon apèl dòf ouvè e transparan pou tout konpayi yo. Sa ki ranpòte apèl dòf la kòmande pou tout lansanm dè konpayi. Nan liberalizasyon an, se 2 jou, 3 jou avan, yon konpayi ekri w pou di w ke me pri ke l ap bay, patikilyèman o nivo de premium. Avan liberalizasyon an, gen de premium ki te konn rive. Men w sot di 2 jou, 3 jou avan, jou w rele m nan, w di m se a midi w resevwa lèt la, a 2 zè pou bay repons la. Se a midi nou resevwa lèt la ce jour-là, lè m resevwa lèt la, mwen met 2 men nan tèt, mwen rele direktè kabinè prezidan an, mande pou m pale avèk prezidan an, paske fòk gon desizyon ki pran, paske ce jour-là, si n pa aksepte l tèl ke l ye a, yo pral deklare ke yo an peniri de pwodui petwolye nan peyi an, epi deblozay pete pi rèd, jan sa toujou konn fèt toultan, yo konn pwofite de sa. Yo ban mwen yon premium de 37 santim pa galon. Jodi an, menm premium 37 santim sa, li redui a anviwon 6 santim 55 pa galon, 8 santim 11 pa galon e 6 santim 25 pa galon. Sa vle di, sa w vle di la, di apèl dòf ki fèt la, la kounye a? Swit a apèl dòf ki fèt kounye a la, aprè Leta ayisyen fin kenbe mesye yo an flagran deli de movèz pratik, tèl ke sa sot eksplike la. Trè byen. Nou te oblije pran kouraj nou a de men pou n te enfòme prezidan Repiblik la, paske finalman, tout sa k ap pase nan peyi a, kit ou vle l, kit ou pa vle l, nan fen jounen an, objektif final la, se mete prezidan an an difikilte. E kòm se li yo vize pou mete an difikilte, mwen menm, par la suite, m te retounen auprès de mes supérieurs hiérarchiques immédiats pou m te, byen ke m te rele yo, m pa t twouve yo à cette époque, pou m te eskize yo ke le fait que mwen franchi de etap, m rive kot prezidan an, pou m kapab enfòme li. Men non, men fò eksplike pèp la, nan epòk sa a, se nan dife nou ye. Se nan dife, paske pou memwa, barikad ap monte wo, wo, wo. Pou memwa, n ap raple ke konba liberalizasyon enpòtasyon an, se yon konba ke mwen menm, m te asime a bwa l kò e m te di mesye yo klèman nan yon rankont ki te genyen nan primati peryòd la, se te prèske ensolit, pa t janm konn gen rankont ki fèt nan primati nan kad pwodui petwolye yo avèk mesye yo. La w ap pale de mwa janvye 2018 wi la. N ap pale de. Non, 2019. An 2018. Non, 2019. N ap pale an 2019, se te, wi, wi, se te an fevriye, janvye, janvye. Sa di se lè BRM pa t ap pral pran 6 milya 400 milyon goud. 6 milya, 6 milya 5 milyon de goud pou lonje via le trésor public pou peye sa n rele les a rembourser sibvansyon tèl ke minis finans lan sot eksplike la a. Se sa k fè dènyèman mwen fè yon deklarasyon, Mesye le Prezidan, m ap asime l devan tout peyi a, m te di ke bay pèp ayisyen yon chans paske se kòmkwa pandemi an k ap ravaje peyi a, k ap ravaje lemonn e an patikilye Ayiti, li pa t ase pou pèp ayisyen, yo te vle toufe pèp ayisyen. Men erezman, swit a enstriksyon nou te resevwa de ministè de tutèl nou, nou òganize yon apèl dòf ouvè e transparan, e mwen mande, i mèt blan alman, blan polonè, kèlkeswa blan l ye a, vin mennen envestigasyon, vin mennen yon odit sou apèl dòf sa a ki òganize le 30 avril, mwen menm m ap konstitye tèt mwen kòm prizonye, si yo jwenn de lwen ou de prè, BMPAD te genyen, Enben, ICREF, ULCC, IGF, te an kolizyon avèk nenpòt ki moun nan sektè a, paske nou menm nou estime ke travay n ap fè nan direksyon an, se travay pou peyi a, e kòm swivan enstriksyon prezidan an, enstriksyon premye minis lan, enstriksyon minis de tutèl nou, se pou pèp ayisyen an. Sa vle di, pou m konprann byen, 37 santim nan, kòm mwen te di w, ou te oblije bay otorizasyon toutswit pou te kòmanse. Toutswit, si n pa t bay li, peyi an t ap konnen de turbilans, de jou vrèman tèt chaje, tèl ke yo abitye òganize l la. Sa vle di 37 santim nan, li tounen kounye a 8 santim. Li tounen jodi, jounen jodi an, 6 santim. Li retounen anviwon, respektivman, 6 santim 55, 6 santim 25 e 8 santim 11 nan apèl dòf ouvè e transparan kote tout sektè a APPE patisipe ladan l, yo te gen menm opòtinite, menm posiblite pou te ranpòte li, sof e mwen pa t konn motivasyon yo. Jodi a, m ap anonse pèp ayisyen an ke pwodui petwolye yo la, yo rive. Nou te genyen, dans un premier temps, 150 000 baril de diesel ki rive mardi dernier. An jedi, an dimanch, par la suite, nou vin genyen anviwon 290 000 baril de pwodui ki rive, dont 250 000 baril de gazolin e 40 000 baril de kewozèn. Mentnan nou genyen yè dimanch, yè debi wikenn nan, nou vin genyen anviwon 150 000 autres barils de diesel ki rive. Nou gen sou tèritwa la jodi anviwon 600 000 baril de pwodui petwolye. Byen ke, jan ke prezidan te fè remak la, e minis de tutèl la, minis de l'économie et des finances te presize l la, kòmand lan lanse, yo te vle fè pèp ayisyen konprann ke se BMPAD ki pa an mezi pou mete pwodui a disponib, rann pwodui a disponib, pwodui a vini, plenyen fèt, yo ekri BMPAD, ajan maritim yo ekri nou pou di ke mesye yo pa an mezi pou resevwa gaz la e ke gaz la ap rete, bato ap fè kèlke jou an plis, kote ke nou pral oblije peye 25 000 dola ameriken pa jou, sa m te kalifye, m asime l, m te di sa sou lèzond de sètèn stasyon radyo, m te atribye l a de la mechanste, e m konfime se te mechanste ke l te ye. Fòk jodi a, gen de moun k ap pale nan peyi a, fòk yo bay pèp la fè yon ti pase, bay pèp la yon ti chans, paske pèp la pa kapab ankò. E m ap di n ke jan minis finans lan te presize l la, se yon prensip elemantè de dwa ke l ye, pèsonn pa ka benefisye de pwòp erè ou, e kòm lerè se te o nivo di sektè ke l te soti, fò yo asime li pou yo peye demeredye nòmalman penalite yo, sa n rele penalite yo nòmalman. Mèsi. Mèsi, mesye prezidan. Mèsi, DG, e mèsi, ou mèt al chita. Minis komès la, paske ou la, ou mèt vini pou vin eksplike pèp la, paske zafè gaz la se stoke, gaz la stoke. Vin eksplike pèp la kouman ou menm ou pwal travay pou ke Leta toujou konnen, se pa kesyon de moun ki pou konn ki kantite gaz ki gen nan peyi a. Pou eksplike pèp la kòman kounye a Leta pral konnen egzakteman ki kantite gaz ki gen nan peyi a e regilyèman. Mèsi Prezidan. Ekselans Prezidan de la Repiblik, Madam Premyè Dam, Premye Minis, Minis Finans, Direktè BMPAD, Laprès, Prezidan Ministè Komès, nan youn nan misyon regalyèn ni, se pwoteje konsomatè yo. Konsomatè, ti pèp la, jan ou toujou di l, ti rès la se pou pèp la. Lè nou sot ap gade tablo minis finans lan sot ap eksplike a popilasyon an, e nou tande direktè BMPAD la, pa gen lòt bagay ladan l, prezidan. Sa se de pwofitè, de moun k ap fè mache nwa. Lalwa prevwa de sanksyon pou tout moun k ap fè spekilasyon mache nwa. Ministè komès, nou sòti yon nòt deja semèn dènyè a pou n voye yon mesaj bay moun sa yo, pou n di yo sèt fwa si bal la fin jwe. Bal la fin jwe nan kad kontwòl e kont tout moun k ap fè spekilasyon mache nwa, enben, lalwa desanm 1946 la, li prevwa sanksyon pou moun sa yo e tout dispozisyon deja pran o nivo ministè komès ak endistri pou fè mete fen nan kesyon spekilasyon ilisit mache nwa sa yo. Sa vle di, pou m konprann minis, pou afè de stokaj la tou, jan direktè BNPAD la, lè peyi a, m di w peyi a, m di m tèt anba. Tèt anba, barikad adwat agòch. Misye rele m pou l di m ke nan 2 zèdtan, si l pa siyen bagay sa, dayè lèt la e sa l te di. Yo ap, gen sikilè k ap soti pou di ke gen rasyonman. Ay di moun p ap gen dwa soti sikilè san ou menm minis komès yo pa. Se ou menm ki pou bay otorizasyon sa, daprè mwen menm. Wi, se nou menm o nivo ministè a ki pou bay otorizasyon an, paske moun yo, yo pran peyi a kòm yon savann, e jodi a fòk lwa yo, yo kanpe, e lwa yo, yo debou. E nou kwè ke nan kad misyon ministè komès, e n ap pran tout dispozisyon de fason aske pou moun sa yo, yo sispann kraze peyi a, yo sispann piye peyi a, enben, si gon yon ti bagay, enben, omwen pèp la va patisipe ladan l. Mèsi minis. E, mesye le premye minis, m pa konn si w gen yon pwen, paske ou gen yon gwo responsablite sou do w, sou rankont m konnen w pral fè talè, sou afè de dola, goud sa a, paske fò nou jwenn yon, fò pèp la wè klè. E pou tout moun vin eksplike. Menm jan mwen menm m kanpe m vin eksplike sou gaz la. Dènye konferans mwen de près mwen fè se te 15 oktòb, sa gen 9 mwa. Jodi a m vin kanpe, m pale, m tande, laprès konprann. M ap di tout moun sa. Pa gen peyi sou latè k dirije si tout kategori moun pa la pou respekte lalwa ladan. E se pou sa wòl pa nou, a kèlkeswa nivo moun nan ye, kèlkeswa nivo richès ou, fòtin ou, kèlkeswa nivo de povrete ou, kèlkeswa koulè ou, kèlkeswa klas sosyal ke w apateni, se fè respè ou. Kèlkeswa moun. Sa vle di jodi an, li klè, gon pwoblèm ki pase nan peyi a la, pwoblèm gaz la, mwen menm li boulvèse m kòm prezidan. Paske gen bagay m pa fin konprann. Gen bagay m pa klè ladan l. Se pou sa ke jodi a, mwen mande premye minis lan pou ke nou komite sa li mete sou pye, paske moun k ap travay nan ULCC yo, se leta k ap peye yo, se lajan pèp la k peye yo. Moun k ap travay nan UCREF yo, se lajan pèp la k peye yo, se leta k peye yo. Moun k ap travay nan enspeksyon jeneral dè finans yo, se lajan pèp la k peye yo. Pèp ayisyen an, menm jan m kanpe la jodi an, se pou mesye sa yo, pou yo vin kanpe, pou vin eksplike pèp la bagay sa a. Paske m pa fin konprann li, jis kounye a li pa twò klè nan tèt mwen. Sa vle di, si mwen kòm prezidan m pa fin twò konprann li, sa vle di, bon, pèp ayisyen an, li p ap janm ka byen konprann li. Se ke jan minis komès la sot di l la, lè gon bagay konsa ki rive, fòk gen eklèsisman sou li. Si gen sifaktirasyon, paske nou sonje nan tèt koulèv yo, raple nou. Sa vle di, si gen sifaktirasyon, si gen moun ki pou peye pou sa, se pou moun nan peye pou li. Si gen ou gen ti monnen, ti bagay pèp la pou retounen ba li, ou retounen l. Si pa gen anyen tou, nou zanmi. Se paske entre le secteur privé et le secteur public, pa ka gen batay. Se antann pou nou antann nou. Men pou le bien du pays, men kiyès ki peyi a? Se pèp la. Se moun k ap viv yo. Sa vle di, si jodi a, yon gwoup moun rich nèt, o depan de, o detriman de yon gwoup ki pòv nèt, pa gen okenn kote nou prale. Sa vle di, moun sa yo, n ap toujou mete moun sa yo nan kondisyon pou n fè moun sa yo konprann se yon menas ke yo reprezante pou nou. E se pa sa ke yo dwe ye. Pa egzanp, jodi a, gazolin rete sou lanmè a. Èske l nòmal? Li pa nòmal. Men si te gen yon antant ki te jwenn antre Leta E nou menm ki ap enpòte gaz la. Sa pa t ap rive. Men pa bliye, sa pa ka fè m byen kòm prezidan. Se di se pa 25 000 dola ke w pral peye nan 10 jou fè 250 000 dola. M pa ta vle w peye l tou. Paske se nan pwofi w l ap soti. Men si w konnen w pa t gen kote pou met 250 000 baril gaz, poukisa w kòmande l? Se di se pou nou rive m jwenn yon antant, paske peyi a bouke. Li bouke nan goumen, Leta ap goumen ak prive, prive ap goumen ak Leta. Poukisa? Se pou nou chak nou respekte limit nou. Ou la pou fè biznis, pou fè pwofi. Sa vle di pwofi vle di kisa? Pwofi vle di lè w respekte lalwa. Pwofi vle di lè pa egzanp yon biznis, tout bagay gen maj yo. M ap gade yon tablo k ap sikile sou rezo sosyo. Ke mwen menm mwen voye l bay premye minis lan. Premye minis lan di m, di m sa sa ye. Kòman pou m konprann ke BNC, bank leta a, gap to de chanj li a pi gwo pase tout moun? Sa sa vle di? Sa vle di sa fòk gen desizyon ki pran konsèy dè minis pou mete gap sou to de chanj peyi a, pou tout moun konn jodi a, lè w gen yon lajan w ap chanje, ann di se 0.25 a 0.50 oubyen 0.75. Mwen pa konnen bank se biwo de chanj yo ye. Kòman pou yon bank se nan chanj pou w ap fè biznis ou? Sa sa vle di? Li pa fè okenn sans. Alò nou vle sa pou mwen menm pou m dakò l. Si se sa k pou fèt pou yon nèg zanmi m, m pa bezwen l zanmi m. Jodi a se pou l klè e nou gen yon konsèy dè minis mèkredi PM, minis finans lan k la, nan menm rankont sa m mande prese prese ki pou fèt avèk Bank Santral la, se pou pwoblèm sa tou poze, pou gon dekrè ki pran, pou ke moun respekte gap nan zafè chanje dola anndan peyi a. Li pa posib. Sa vle di, poukisa se mwen kòm prezidan, se mwen ki oblije rive ap fouye bouch nan sa? Fè respè nou, chak moun. Nou pa kab rete pou nou konprann kòmsi bagay la se sou yon bekàn de gidon ki lage. Non. Non. Ou nan yon peyi w ap travay, fò w konnen ke gon nivo benefis pou fè. Se pa nan sèl dil pou rich. Fò w mete yon nonb dane pou travay pou rive fè lajan w ap fè a. E m kwè ke sa klè pou tout moun. M pa vin pale a ledmi m la, m vin pale a zanmi. Tout moun se moun mwen. Paske m se prezidan tout Ayisyen. Ke w rich, ke w nwa. Ke w sot andeyò, ke w sot lavil, m se prezidan nou tout. Men jodi a, mesye dam, m mande nou fon frennen. E PM m di w sa. Desizyon k pou pran, e lè desizyon yo pran, on moun ki pa vle respekte yo, prizon fèt pou tout moun. Li fèt pou tout koulè. Tout moun respekte desizyon ke Leta ap gen pou l pran pou ke pèp sa a, pou l rale on van. Mèsi anpil.